Paske l pa nòmal. Sa k pase sou Smart la jodi an, ann al gade avèk Mondy. Metellus, Mondy, kòman w ye frè? Ta sanble ke mesaj la pase lanse Kanapevè, TT pale, Morvan anpil lòt zanmi n ap frape, pèp la pran pawòl lan, moun sou Smart la reveye jodi an, Bwa Kale, sa k pase? Pale ak peyi an. Bon, RLC, mwen salye w, mwen salye tout oditè, oditris Radyo Tele Zenith, tout lòt radyo ki retransmèt emisyon sa. La e nan emansipasyon ye w apa. Emansipasyon, ok. Ou konnen. Alò, fò m di w, fò m di w sensèman, e TT, nou menm, nou pa nan yon dinamik kote ke nou menm, nou goumen avèk yon moun, avèk yon tyès pèsòn. Fò m di w ke nou gen lakay nou. Nou, kabarè se premye milye pwovens ke w jwenn lè w ap kite Pòtoprens lè w pral nan nò. Èske w konprann? Sa vle di, 25 minit de Pòtoprens. Sa vle di, nou gen ti rivyè nou, nou gen ti kay nou, nou gen ti bagay nou, n ap fonksyone. Sa fè w wè, gen de antrepriz, nou se zòn ki pi endistriyalize, kòmsi nan zòn metwopolitèn nan, ou wè sa m di w lan, sa vle di lè w pran Sina, ou pran minotri, ou pran k ap fè farin, ou pran Sina k ap fè siman, ou pran Pò Lafito k ap fè tout bagay nèt, k ap fè jeans, k ap fè tout bagay, epi ou pran Haiti Broilers, youn nan pi gwo konpayi k ap pwodui poul, ze, wè, k ap vann nou, wè, manje pou nou, pou bèt, wè, pou poul, pou tout kalite, wè, elvaj ke n ap fè. Men, nou pa gen anyen ak pèsonn. Se yon bon maten nou leve, nou wè yon gwoup moun debake lakay nou, wè, epi ki di ke la pa pou nou ankò, epi y ap asasinen nou, y ap fè n kouri, epi yo vyole pitit nou, yo vyole madanm nou, menm jan sa te fèt an 1492. Donk, yon gwoup moun debake, yo vyole pitit ou devan w, yo vyole madanm ou devan w, yo fin fè sa devan w, epi yo di w yon chwa, swa w tounen sòlda yo, swa ou kite zòn nan. E dan lè de ka, se touye y ap touye w, sètadi w ap kite zòn nan, si w pa konn sa rive. Men nou menm, nou pa, nou pa, se nan dinamik sa nou ye, sa vle di nou menm, kesyon Bwa Kale a, lè yon nèg, m pale pou yon, paske lè m ap resevwa menas, fè m kòmanse sou baz sa, se paske m kòmanse, rete mwen la, rete mwen la. Ou la, ou la, ou la, ann pale ou la. Se paske m ap resevwa menas, gen moun k ap di m ke, o wi, mwen anfas yo, dis dat, paske yo wè m ap sipòte pou Bwa Kale, jodi an, moun Kabarè, moun Smat la, yo antre, yo antre, yo okipe zòn yo, bagay. Men non, moun Smat la pa nan goumen ak pèsonn. Yo lakay yo, yo di, bon, yo tande gon mouvman Bwa Kale, an tout ka, ki pran tout peyi a, oke, yo enfliyanse pa li, epi moun yo fou mouvman, e m ap di moun yo mouri. De bagay ke nou pa di, nou reziye nou, nou mouri, nou mouri tete, nou mouri, nou gen nan nou ki mouri, men pou n pa kòmsi demoralize lòt moun ki nan rès peyi an, swa ki Savyen, oubyen ki Kafoufèy, oubyen lòt kote anndan peyi a, nou menm nou di ke nou pa pral di moun feblès nou. Nou rantre, yo asasinen nou, yo fizye nou, nou rantre men nou mete yo deyò. Paske nou mete yo deyò lakay nou, paske se kay nou yo pran. Men nou pa nan gè ak pèsonn, nou pa gon chèf de gang, kote ke nou di nou asimile ak li, men nou menm nou di nou tounen lakay nou. Èske w konprann? Donk, mwen menm nan sans sa, m te vle di, mwen fè ti pale sa aswè a, pou m di moun yo ke mouvman Bwa Kale a, li gen rezilta ladan l. Donk, men fòk moun yo òganize yo, yo òganize yo, epi yo di ke y ap tounen lakay yo. Paske se lakay nou. Ou pa ka, ou pran nèg vin lakay mwen, ou antre lakay mwen, ou mete m deyò, pitit mwen deyò. Men lè m deside a, m ka di ke, men m ap tounen lakay mwen. M pa mete w deyò, mwen tounen lakay mwen. Ou konprann TT? Donk, se sa reyalite a ye. Donk, mwen, se pou moun yo konprann reyalite sa. M pa vle moun yo konprann ke yo nan gè a yon zòn. E souvan, gen de jèn, gen de lidè ki fè konprann sa. Non, nou pa nan gè ak pèsonn. Yon gwoup moun vin yo mete n deyò lakay nou, nou retounen. E jounen jodi a, sou Smat la, Kabarè, Akayè, E ou son bagay ki trè enpòtan, fòk lòt zòn yo akonpaye lòt zòn yo tou. Paske jounen jodi a, Akayè t ap, Sous Matla ki se yon lokalite, li pa yon komin, t ap pran bal li, ofon t ap goumen pou wè si l ka reziste. Men, gen nèg ki pa konprann sa. Nèg ka di w wi, di se bon, ou t ap reziste, m anvayi w, m vin touye w. Men non! Se ou k pa konprann. Se ou k merite al wè yon medsen. Se ou k merite al wè yon sikològ. Paske m lakay mwen, m ap reziste, ou pa antre lakay mwen, ou vin asasine m. Ou antre lakay mwen, ou touye 19 moun. Oke, ou touye 19 moun, nou fè memoryal. Men menm jou nou fè memoryal la, ou anvayi m ankò, ou kanpe sou memoryal la, ou touye, ou touye plis pase 15 fwa 15 fwa 19 moun nan menm zòn sa ankò. Èske w se moun? Ou pa menm konn sa w ap fè a menm. Ou pa menm konn enterè ekonomik. Donk, mwen kòm m pale, men gen yon pakèt gang k ap rele m wi. Yon pakèt gang k ap rele m wi. Lè m pale avè yo, m konnen ke se tèl gang k ap pale avèk mwen. Mwen ramne yo alòd. M di men poukisa w pa asasinen m, w touye m? M pa fè w anyen. M pa fè w anyen. Men, si w gon milye ke ou ye, w ap evolye, w ap fè afè, w ap fè afè ou. E ke gen de moun nan zòn kote ou ye a k aksepte sa. Men nou menm moun Sous Matla, nou menm moun Lafito, nou menm moun Titanyen, nou pa aksepte bagay sa yo. Nou menm moun Kabarè, se jaden nou fè. Nou viv byen. Èske w konprann? Nou pa konn touye moun, nou pa konn kidnape moun, nou pa konn asasinen moun, nou pa konn foure moun nan wout pou nou gen kòb. Nou gen jaden, nou pran bannann, nou gen lanmè, nou peche pwason, n ap viv byen. E jounen jodi a, m konprann trè mal gen moun k ap pran mouvman Bwa Kale a kòmsi se yon mouvman negatif. Men non, jodi a l bay rezilta nan Sous Matla, paske nou gen de zanmi ki soti Akayè ki rantre vin ba nou ranfò. Lè w di l bay rezilta, ann ale dwat paske nou pral fini, paske gen anpil lòt enfòmasyon nou pataje. Èske jodi a nan Sous Matla gen bandi pèp la rive avèk lapolis mete atè? Oh! Jounen jodi a, nèg yo tèl, gon gwoup nèg, mesye, gang teworis yo tèlman fristre. Gen de ti granmoun ki pa t ka kite zòn nan, nan moman ke yo fè reprezay la. Yo asasinen ti granmoun yo, yo kite yo sur plas pou ka montre ke yo, pandan n ap fè bwa kale a, yo viktim nou. Men se de granmoun ki te sou plas, sur plas, yo asasinen. Men nou menm nou antre nou menm. Kòm nou menm se pa yon bagay n ap fè pou plezi, nou pa touye pou plezi, n ap antre lakay nou, gen anpil nèg ki tonbe. Nou pa pral fè foto, videyo pou nou mete sou rezo sosyal, wè sa m di w lan, paske mwen menm m gen pwoblèm a sa. Mwen pèsonèlman mwen m gen pwoblèm a sa. Kòmsi lè y ap wè moun ap asasinen moun, wè sa m di w lan. Donk pèp la fè sa l gen pou l fè a, yo aji, anpil nèg tonbe. Mwen, bon, m di w mwen m pa la, TT. Men, antanke pitit tè a, ki tou akonpanye akonpanye moun lakay mwen, ki tou kanpe avèk ke sa sa yo ye, lè ap fè chwa kiltirèl. M t ap gade kèk ti imaj, m wè gen moun, gen nèg ki tonbe. Gen nèg ki tonbe, m wè nèg yo antre, gen yo antre nan kay, gen kay ke nèg yo te rekipere, ke jodi a, ke moun yo rive pile nan kay sa yo, yo kanmenm nèg yo kouri, anpil bal tire, se vre kapab gen viktim, domaj kolateral jan m te di, men gen anpil nèg ki kraze rak jodi a nan Sous Matla. E te fò m di w sa, m ap kontinye pou m di w sa. M ap lanse yon mesaj bay moun Akayè, wè moun Akayè, kontinye kanpe jan n kanpe a, paske nou se pitit grenn Gitonn, nou se pitit grenn Remiz. E nèg yo ale anba a, yo ale anba a, nan sou bitasyon nou, yo tiye bèf, yo touye bèf, yo fè seremoni wi, sa vle di pou yo adonbre espri nou yo wi, antite nou yo ki sou teritwa a. Yo tiye bèf wi, 3 bèf, yo tiye 3 bèf la, bagay bay piti, men yo fè fèt, fè seremoni, achte wonm, vide kleren nan tout sous nou genyen. Ou konnen kòman zòn nan rele Sous Matla. Sa vle di ou ka pa konn zòn nan, men lè yo di w Sous Matla, sa vle di se yon zòn kote ke ki gen anpil sous, nou gen yon pakèt sous nan zòn sa. Ou wè, e nou, se di, ka ki kole avèk Akayè, e Akayè konnen sa grenn Gitonn, sa grenn Remiz reprezante. Sa vle di, bòd nou kòmanse grenn Gitonn a grenn Remiz. Sa vle di, lè yon nèg ou parèt, ou vini, ou tiye bèf, ou vòlè, ou touye bay grenn Remiz. Grenn Remiz ap gade, li wè, fò m te fè ti pati sa avèk ou, menm si m konnen TT se yon nèg petèt ki bagay, men nou menm, m ap voye mesaj sa pou moun Akayè, pou yo aranje yo, jounen jodi an nou bezwen, yo akonpaye nou wi, yo akonpaye nou wi, men tanzantan gen de ti detraktè ki bezwen vòlè bèf moun, vòlè ti bagay moun nan zòn Kazal, y ap fè ti kou, y ap kouri bwi, non, jounen jodi an la, wout nasyonal nimewo 1 an, sa se. TT, sa se enfòmasyon ke m ap bay. Se yon mesaj m ap lanse avèk tout moun Akayè, Kabarè, ki pi enpòtan aswè a. Wout nasyonal nimewo 1 an lib. Li pa bloke ankò e ou sonje dènyè fwa m te di w ke n ap koupe l, non, li lib. Wout sa lib. Nenpòt ki nèg ki vle vin fè yon atak sou nou, apati de aswè a, antre. Akayè ap tann ou, Kabarè ap tann ou. Rèd. Sa se mesaj sa a. Sa vle di, non, wout la lib, li debloke, n ap tann nèg yo aswè a rèd, san pwoblèm. Wi, wi. Mesaj la lanse. Bon, m di aswè a, nan moman m ap pale a la, nenpòt ki nèg mèt antre, antre. Antre, antre sou Smart la, antre nan komin Kabarè, wout la lib e nou p ap met barikad ankò, wout la swa. Erezman, lè m te lanse mesaj la, m te panse ke petèt sa te ka bay yon rezilta, men nou te twonpe n. Wout la lib, nenpòt nèg ki vle antre, n ap tann ou. Klè. Eben, mèsi, mèsi wi, mèsi wi, mèsi anpil. M ap fini, ban m yon segonn, m ap fini pou m di ke mèsi avèk popilasyon Akayè a ki te konprann e lide e solidarite a ke yo pote avèk Kabarè jounen jodi an, e jounen jodi an, se nèg Akayè ki asyeje sou Smart la e ki kanpe ak granmoun e n ap tann tout moun ki vle vin mete nou menm lakay nou deyò paske nou pa lakay moun, nou lakay pa nou. Klè. Mèsi anpil. Kenbe la. Nou lakay pa nou. Mèsi. Nan Kabarè, jan m di nou an, jan n ap gade imaj sou ekran, jodi an, pèp la deside yo pran lari paske yo di ke li pa nòmal pou se nèg ak zam ki deside atake yo toupatou, tout kote. Li pa lojik, paske n pa ka viv yon sitiyasyon konsa. Jodi an, se yon kesyon de sansibilizasyon, se kesyon de bwa kale. Bwa kale paske li pa nòmal lasosyete. Kòman nou imajine nou se de sitwayen, n ap viv nan yon kominote, epi yon bon maten yon gwoup nèg deside ak zam nan men, yo mete tout sitwayen deyò nan kominote sa, epi yo di non, Se nou menm ki chèf zòn nan. Se nou menm ki chèf zòn nan, se nou k kapab deside, etsetera. Non, jodi an, fòk genyen de sitwayen konsyan, fòk gen de sitwayen avize ki pran responsabilite yo pou di non sètase, paske jodi an, li pa nòmal pou ke on sosyete, on pakèt jèn entèlèktyèl oblije ap kite peyi a. Nou pèdi jodi an klas mwayèn nan an Ayiti. Le secteur économique, ti jèn k ap fè ti jefò nan peyi an, oblije abandone. Paske nèg ak zam ap fè lalwa nan Kwadèboukè, nan Tòsèl, nan Pènye, nan Petyonvil, nan Plèn nan la, nan lotbò a Onavil, nan Matisan. Gon pakèt sitwayen pezib ki abandone kay yo, ki abandone tout aktivite yo pou al kache lòt kote, genyen k al pase mizè, k al soufri kay vwazen. Poukisa? Akoz ensekirite. Se pa nòmal. Jodi an ban m di nou yon ti bagay. M vle pale avèk tout moun, gwo moralis, swa nan medya tradisyonèl, swa nèg k ap kòmante sou rezo sosyal, ki vle fè konprann ke wi, mouvman Bwa Kale, li pa sesi, ban m di nou yon ti bagay. Sèl sa mwen menm m swete tout moun pwone jodi an, se pa fè pèsòn abi. Men, pèp la fè yon konsta. Sa fè kèlke tan n ap chèche yon lidè, n ap chèche yon moun, n ap chèche yon sovè, n ap chèche yon mesi, nou pa ka jwenn. N ap chèche yon liberatè, nou pa ka jwenn. Nou tcheke aletranje. Le Canada, les Etats-Unis, la France, la République Dominicaine, tout moun nou tcheke, yo tout ap fè bak sou nou. Ebyen pèp la deside ke le fè ke l pran kou, l pran kou, l pran kou, l tèlman viktim, jodi a l deside kanpe an bwa kale pou l pran responsabilite l. E jan m te di sa yo rele sa an anglè self defense. Jisteman, Pèp la ap defann tèt li paske l an difikilte. Ann al gade sa avan m ale sou vilaj avèk John Wesley Delva. John, kòman nou ye? Bwa kale lage nan peyi an, ki avi pa w sou dosye sa a? Teriel, Teriel, frè m kòman w ye? M ap salye tout oditè e tout foumi yo, ti koze ak TC, e m ap salye tout entènot yo ki branche nan moman sa a. E mwen renmen enèji w ap degaje a. E mwen rele nan emisyon an Theriel se pou m jisteman. Mèsi. M pa konn si w tande m byen Theriel. Klè 5 sur 5. Se pou m di w, se pou m ankouraje w nan inisyativ sa a, nan enèji m wè w ap degaje a, m di a fòk TT jwenn yon boustè, fòk TT konnen ke Klè. John Wesley Delva avèk li. Donk, e mwen menm pozisyon pa m li klè sou kesyon Bwa Kale a Theriel Thelus. Pandan yon sèten tan, donk n ap asiste a sa n te ka rele démission de l'État, à l'absence de Leta anndan peyi a. Ou gen yon Leta k p ap fonksyone paske moun yo, yo lage pou kont yo, ke se swa an tèm de sekirite sosyal paske moun yo, jodi a la a, pa genyen sante k ap fonksyone, pa gen anyen k ap fonksyone nan peyi a. Donk, se yon Leta ki absan an tèm de jistis, jistis o sans enstitisyonèl, pa gen okenn enstitisyon de jistis k ap fonksyone anndan peyi a, donk se yon pèp ki lage pou kont li. Sa fè lontan pèp la ap viktim anba men bandi, ke se swa bandi a kravat, ke se swa bandi a sapat, sa fè lontan ke pèp la, li pa genyen pèsonn ki pou defann li. Jodi a la, nou nan yon sitiyasyon de revanch popilè. Nou nan yon sitiyasyon de jistis popilè paske jistis enstitisyonèl la, li pa egziste e se nòmal jodi a la pou pèp la li kanpe. Paske li pa nòmal pou yon ekip ti sanzave, yon ekip ti delenkan, yo pa anpil, petèt 300, petèt 500, kenbe tout yon popilasyon an otaj pandan plizyè mwa, pandan plizyè ane, ann di l konsa. Li pa posib pou Vilaj de Dye, pou moun yo pa kapab fonksyone, pou tifi ap viktim. Li pa posib pou Kwadèboukè moun pa ka fonksyone. Li pa posib pou Pòtoprens tounen yon simetyè a syèl ouvè. Li pa posib. Jodi a la a, mwen menm m ap apiye 100% ak mouvman Bwa Kale a, ki se yon mouvman de jistis popilè, ki se yon mouvman de revandikasyon popilè. Genyen yon otè ki rele Rosanvallon, misye ekri anpil sou demokrasi. E misye gen yon bagay enpòtan ke li di, Theriel Thelus. Ban w di w avè m. 5 sur 5. Le véritable lieu de la démocratie, se atravè rezirèksyon, atravè rezirèksyon e dezobeyisans sivil. Kote pèp la, li kapab veritableman montre l egziste nan demokrasi a, se lè l kanpe kòm un seul homme pou l di non, pou l dezobeyi a lòd moral ki etabli a. Jodi a la a, nou pa nan okenn òd moral quand il s'agit de se défendre. Gon bagay ki di w ke tout bèt jennen mòde. Pèp ayisyen la li jennen, e le fait ke l jennen fòk li mòde. E se le véritable lieu de la démocratie, se sèl kote pou pèp la al montre l egziste, se la a. Se nan mouvman Bwa Kale a. Se nan mouvman Bwa Kale a pou pèp la eksprime souverènte l. Le peuple il est souverain e jodi a la a, se nan mouvman sa a pou l leve kanpe pou l defann tèt li, pou l di non l pa ka kontinye ap viktim, pou l di non li pa kapab, yo pa ka kontinye ap dekapitalize l konsa. M ap gade yon videyo Theriel Thelus kote ke yon ekip ti sanzave y ap konte dè milye de dola. Chak jou. Kote yo jwenn lajan sa a? Se sou malere, malerèz, chofè k ap degaje yo pou yo fè edikasyon pitit yo. Donk m ap gade videyo a, dlo koule nan zye m, mwen di se pa nòmal pou sanzave se yo menm k ap fè lalwa, se yo menm k ap takse moun nan peyi a. Pandan plizyè ane, Matisan li enposib pou moun sikile Matisan. Jodi a la a, piske Leta pa egziste, se bandi k ap takse moun. On chofè, pou l pase Matisan, fò l bay 1000 goud. Ce n'est pas possible, Theriel Thelus. Jodi a la a, fòk Vilaj de Dye, fòk Gran Ravin, fòk tout zòn leve kanpe pou y al chache bandi yo kote yo ye a. Paske li pa nòmal, fòk peyi a libere. Gen anpil moun k ap soufri la a nan dyaspora a, ki ta renmen desann pou y al wè fanmi yo. Mwen menm sa fè 6 an, sa fè 7 an m deyò Theriel Thelus. M pa wè manman m depi 7 an. M pa wè papa m depi 7 an. M pa wè frè m depi 7 an ki anndan peyi a. Men m ta renmen ke sitiyasyon an li chanje pou m kapab al wè fanmi m, al wè zanmi m, pou m tounen nan sous mwen. Gen anpil moun menm jan avè m k ap soufri jodi a la akoz de sitiyasyon sa a. Donk, si Bwa Kale a kòmanse bay rezilta, paske de lendi a jodi a la, pandan 6 jou, se zewo kidnaping anndan peyi a. Sa vle di Bwa Kale a kòmanse bay rezilta. E m ap fini pou m di ke Theriel Thelus, jodi a la a, mouvman Bwa Kale a montre ke pèp ayisyen li vle pran desten l an men. E desten l, li pa sipoze sèlman pran l an men atravè Bwa Kale a, men atravè tout, ann di ke nan peryòd k ap vini yo la a, fòk li ka pran desten l an men tou. Pran desten l an men se nan chwa l pral fè yo. Paske se chwa, move chwa nou fè yo, Theriel, pandan plizyè deseni ki mete n jodi a la nan sitiyasyon sa a. Se move chwa nou ki mete n la a. Nou pran phtk pandan 10 an, ki dekonstwi Leta a, ki kraze enstitisyon yo nèt, ajoute a plizyè plizyè deseni avan yo, kote ke nou te gen yon pwoblèm de gouvènans anndan peyi a, se tout ane sa yo, de ann di, m pa vle sitiye l atravè, ale twò lwen nan 1804, men ban m mete l apati de 2004, se tout ane sa yo, ban m mete l apati de 1986, se tout ane de tatònman sa yo, de ezitasyon sa yo, de sèt peryòd de tranzisyon ki n'en finit pas, ki mete n nan sitiyasyon sa jodi a la a. Donk, li klè ke nou gen dwa fin fè bwa, nou, aprè Bwa Kale sa a, li klè ke nou gen dwa menm sitiyasyon sa l repwodui ankò si n pa pran, si n pa kontinye pran desten n an men. Fòk popilasyon an kontinye kale je l pou ke li rantre nan yon dinamik de yon mouvman nasyonal. Paske li klè ke jodi a la Theriel Thelus, pwoblèm Bwa Kale a, se vre ke n ap rezoud li sur le plan factuel, e sètadi ke nou nan evènman an, nou sòm nan levènmansyèl la, paske se yon mouvman ki jisteman li kòmanse apati de bagay Kanapevè a, men fòk Bwa Kale a, nan jou k ap vini yo la, li enskri nan kad yon veritab mouvman nasyonal. Se pa sèlman pou n pran bandi, pou n stope bandi, men se yon Bwa Kale tou kont tout malveyan, tout dirijan vòlè ki mete n nan sitiyasyon sa a. Se yon Bwa Kale pou n kanpe peyi a. Se yon Bwa Kale pou n fè yon taboula raza e pou n rekòmanse a zewo. Se yon Bwa Kale pou n tou soti avèk yon pwojè de rekonstriksyon nasyonal. Mèsi anpil Theriel, paske m konnen gen anpil enfòmasyon gen pou bay, se sa m te vle di. Ou pa pou kont ou nan ou pa pou kont ou, mwen ansanm avèk ou e mwen menm m ap apiye 100 pou 100 a mouvman Bwa e mouvman Bwa Kale a. Mèsi Theriel. Mèsi frè m John.